Bonjou, bonswa, fanatik mwen yo, sa pral depan de lè nou pral gade videyo an. Videyo jodi an, se kisa li ye? Videyo jodi an, se yon ti pale nou vin fè de prank Kalezo fè sou Widiana, e Widiana li menm, li remèt Kalezo prank lan. Ebyen sa vle di kijan bagay lan ye e kijan bagay yo te dewoule, bon sa vle di mwen menm mwen pa poste videyo an men mwen vin fè yon ti pale de sa, pase Kalezo li menm li mal fè aktivite yo. Poukisa? Pase imajine w yo toujou di w lapèn yon fi se pou tout fi, lapèn yon gason se pou tout gason. Se konsa yo toujou di l. Sa vle di imajine w, Yo toujou di moun pa jwe ansanm avèk santiman yon moun. Dèpafwa, moun nan kapab renmen w epi ou menm ou pa janm wè sa. Epi, ou menm tou ou kapab renmen moun nan men malerezman bouch ou plen dlo, ou vin pa kapab koze ansanm avèk moun nan. Men nan senp yon ti okazyon ou kapab bay yon ti blag ansanm avèk moun nan, epi moun nan li menm se ou menm li t ap tann ouvri bouch ou, oubyen ou menm se moun nan ou t ap tann pou l ouvri bouch li. Ebyen sa vle di, kijan prank lan li menm li dewoule e kijan prank lan li menm li pase. Lè ke mwen menm mwen t ap gade prank lan nan kòmansman m di waw genlè sa yon prank planifye. Men se nan finisman prank lan mwen vin wè se pa yon bagay ki te planifye vre pase prank lan li menm li pa byen fèt menm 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 menm. Anpil moun wè prank lan li bèl se vre men imajinew nou genyen fanmi nou gen sè nou gen manman nou gen anpil fanmi imajinew si yon moun ta fè fanmi nou sa. Afè de bagay prank sa gen anpil moun ki avili sou rezo sosyo an san ke yo pa janm konnen anyen. Imajine w, sa vle di, e pa dèske e Kalezo li menm li pat kapab fè prank lan. Ou te kapab fè prank lan. Men fè yon prank ki yon lòt jan. Men se pa yon prank konsa. Omwen ankò, Kalezo te kapab eseye fè prank lan konsa sou Widiana, men dèske li wè li dakò, tou kite cha mache. Ou konprann? Tou kite cha mache sa, pa gen prank ankò, ou t ap eseye fè yon jwèt, yon prank, bon moun nan li menm li dakò, yo toujou di w, depi w pèdi yon chans ou p ap rejwenn li ankò, tou pwofite, tou pwofite okazyon sa. Ou konprann? Men, Kalezo li menm, se pa sa k te nan lide l, se pou l te kapab fè views, se pou l te kapab jwenn plis abòne, ebyen se sa li menm ki te nan may li. Ebyen sa vle di lè ke Widiana ap kriye nan pye l, pa lage prank lan, pa lage l, pa lage l, ebyen Kalezo li menm li te oblije lage prank lan. Men lè ke mwen menm mwen vin reflechi m, se sa k fè m fè yon ti pale sou sa, mwen wè li pa t dwe lage l. Non li pa t dwe lage l pase lè ke ou nan yon ekip moun nan se fi li ye ou menm se gason ye, si ke se Widiana ki ta fè prank lan sou Kalezo li pa tap gen ankenn pwoblèm Widiana te mèt te bo ansanm avèk li sa pa tap gen ankenn pwoblèm poukisa pase piblik lan li menm yo konnen pa gen anyen ki plis ki tap rive men se dèske se Kalezo li menm ki fè prank lan Widiana li menm li pat okouran de prank lan ebyen nou gentan konnen Widiana gentan sou sa ebyen bagay lan li menm li pa yon prank ankò se yon bagay tout bon ebyen sa vle di Kalezo li menm li lage prank lan men yo toujou diw nan lavi tout sa kew fè wap peye li kanmenm kanmenm si kew fè byen wap rekòlte byen siw fè mal wap rekòlte mal. Pa janm mete nan tèt ou ke ou fè mal ou pral rekòlte byen, non, se pa vrè ditou. Sa vle di tout sa ke ou fè, se li menm wap rekòlte. Kounya la men, bon, prank Widiana li menm se yon prank, waw, prank lan danje anpil e sa fè tris anpil, men monchè Kalezo, jan chèche, jan twouve, poukisa pase si ke ou pat lage prank lan ebyen tout dega sa yo pa tap vin fèt. Konnya ou oblije al bwè dlo ou pat vle bwè, bon tout sou rezo sosyo an se de dlo sa yo ap pale, dlo bouboun, dlo bouboun, dlo bouboun. Bon Kalezo monchè, e sa vle di Jan bagay lan li menm li pase an, dezole pou ou pase ou pat sipoze lage prank sa. Imajinew, moun nan gentan dakò ansanm avèk ou, ou menm, e pa yon mawozo w ye, menm si w rele kalezo, se pa mawozo w ye, se pou te tou kite e biznis sa li menm li kontinye mache. Ou konprann? men w al lage li pou kapab fè views, pou kapab fè abòne, ebyen kounya la men rekonpans ou. Ebyen sa vle di, imajine w m pral mete foto yo la, w ap wè kote prank e Kalezo an, kijan misye li menm l ap ri, ebyen prank Widiana li menm li pi boule, sa li menm se yon piman bouk. Imajine w lè ke w fin bwè vye dlo sa mezanmi woo, tèt chaje, tèt chaje. Bagay sa li oblije bay kè plen, li oblije bay kè plen, men Kalezo mwen dezole pou ou pase e jwèt sa w al jwe ansanm avèk Widiana li pa sòti bon nan men w ditou, ditou, ditou. Sa vle di, kounya la ke ou te mèt te fache, ou te mèt te boute, ou te mèt te fè sa w vle pou fè, ebyen ti dlo sa ou bwè l, ou bwè l nèt zantray. Ou bwè ti dlo sa nèt. Sa vle di, si ke ou menm ou pat lage prank lan, ebyen sa pa tap rive jiske la. E nou wè gen anpil moun kap kite yon seri de vye kòmantè, sa vle di Widiana twò fasil, Widiana pa bon, yo te bay Kalezo konpliman dèske li te lage prank lan. Epi se pa janm vre ditou. Kalezo pa gen ankenn dwa pou l te lage prank lan pase sa a se pa yon prank ankò. Imajine w, menm si ke moun nan te gen moun, menm si ke moun nan pa t gen moun nan vi l, men se avili w avili yon jèn fi ki pa fè sans. Ou konprann? Omwen ankò, si ansanm avèk yon lòt moun, si ansanm avèk pwòp ou menm ou wè moun nan jis li ba ou yon tou vid epi ou menm ou pa tou pwofite l, kisa w fè se avili ou oblije avili l. Ebyen monchè, jan ke yo baw bwè dlo sa frèm, se gason parèy mwen ye, sa fèm mal anpil, men wap pran leson pou ou pa fè yon lòt prank konsa ankò pase si se konsa wap nan fè prank ebyen frèm ou fèk kare bwè dlo bouboun. Bon, sak pi mal lan, lè Widiana li menm lap fè prank li an, bon mwen m gade prank lan, bon m tris anpil. E lòt ti dam nan di konsa, waw e ke pa fèl konsa, pase l ka bal vant fè mal, li di ebyen sil gen manman, manman l a fè remèd pou li. Sa vle di la, kalezo frèm, ou fèk kare bwè dlo bouboun. Imajine w la, Widiana baw on kou, kounye a pou fè remèd, manman w pral baw on lòt bagay ankò wi frèm. Hahaha Tèt chaje, tèt chaje. Sa vle di nan videyo la, ou pral wè foto yo, pase m pa poste videyo an, videyo sa, li on ti jan Ba jis m pa poste l sou chanèl lan, m vin bay yon ti konsèy, yon ti egzanp, ou konprann? Pase yo toujou di w nan lavi lè ke w ap viv, ou sipoze fè sa ki bon, ou konprann? Fè sa ki bon avèk sa pou tout moun aplodi. Men, pa vin lage vye bagay sou YouTube, sou chanèl, ou konprann, pou fè kè moun plezi, epi ou menm pi devan se ou menm ki pral viktim, se ou menm ki pral peye sa. Ebyen se konsa m kite nou la e nan videyo an, na kite kòmantè nou na dim kisa nou panse, èske kalezo li menm li te byen fè lage videyo an, oubyen èske rekonpans li jwenn nan li byen jwenn li, pase gen anpil fi ki te ap pale Widiana mal, ebyen la rekonpans lan li vin di anpil anpil pou kalezo. Ebyen mèsi anpil, se konsa map kite nou nan videyo an, a la pwochèn, ke Bondye beni nou, nenpòt sak tonbe map kapab vin ban nou enfòmasyon pam, lide pam. Dakò, mèsi, babay, a la pwochèn.